ankò, kote m prale? Ah, m pa konnen. Ou te endikab, ou pa endikab ankò, mwen p ap kenbe w nan kay mwen ankò. Antouka, tout sa m ka di w se ou di se mèsi. De rien! Paske si w pa t pran swen m nan kay la, w pa t fè gwo lapriyè pou mwen, mirak sa pa t ap fèt. Lè fini tout se gras, gras. Gras a kisa? Pale non. Gras a kisa? Epi w al di sa nan legliz la, tande. Gras a kisa? Gras a kisa? Antouka, kòm ou mete m deyò, kòm m pa gen lòt kote pou m prale, ebyen, sa m ap fè, m pral kay sè Fani. M pa konprann ou. Kay kiyès ou prale? Sè Fani? Se pa sa k gen gwo dèyè nan legliz lan? M pa konprann ou. Kote w prale a? Ebyen, Sè Fani gon jou li te vin la, li t al achte, m te kouche nan chanm nan pou kont mwen, epi sè Fani te wè afè m kanpe. Te wè kisa? Te wè kisa? Men, e jan m di w la wi, ou ta. Sa vle di, bagay sè Fani an pi gwo ke bagay pa m nan? Se pa pou sa ke m te kanpe, se pa pou sa m pa rive jiske la non. An, e m ap tande w. Ebyen, li te wè afè m kanpe, epi li te fè yon lapriyè. Kisa l te di? Oh, bon, kòm w ap mete m deyò, m pa Non, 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 m ap pale avè w, kisa l te di? M anvi tande. Ebyen, li te fè yon lapriyè. Enhen, w ap pale wi. W ap pale wi. Ebyen, m ap eksplike w wi, talè. Li fè yon lapriyè, li te di, e, wi, li te di. Epi? Sè Rosie? Sè Rosie? Sè Rosie? Oh, Sè Rosie genlè sòti? Ou kwè l ta kite Frè Nèl nan kay la pou kont li? Frè Nèl, kòman w ye la? Mwen anfòm wi. M ap mande pou Rosie lontan devan, m pa tande moun m oblije antre. Sè Fanie, kòman w ye? Nou byen wi, gras a Dye. Wi, sè Rosie fon al achte la wi, li genlè l ap tounen talè konsa. Epi l kite w la pou kont ou konsa? Bon, ou konnen pa gen lòt moun la ankò. Men m wè w on jan, on jan. Non, m pa gen anyen non, sè Fanie. Ou si? Wi, m anfòm wi, m anfòm. Ou anfòm? Wi. Ebyen, se priye m te pase priye. Men bon, m ap fè priyè a wi. Jan m wè a la. O Bondye Papa, ou menm ki Wa dè wa, ki gen tout pouvwa. M pase jodi an la vin priye avèk Frè Nèl. Mwen dekouvri yon onksyon kay Frè Nèl. Se du jamais vu. Papa, ou menm ki gen tout pouvwa nan syèl la, m ap mande w pou fè yon mirak, pou voye sè Rosie nan misyon. M pa konn pou konbyen tan, men fò w voye l ale nan misyon an, pou l voye frè Nèl lakay mwen pou m ka pran swen frè Nèl. Se ou menm ki gran, se ou k papa ki gen tout pouvwa. M konnen w kapab. M priye w papa, m priye w wi, paske w di frape, wa ouvri, mande wa jwenn. Mwen menm mwen mande w o non de Jezi de Nazarèt, voye frè Nèl lakay mwen vin fè kèlke jou, paske mwen menm tou m ta renmen pran swen frè Nèl pou kalte sa m wè a Bondye papa, wi mirak la gran, li gran, li gran, fò m te pase pou m te ka wè l, m priye w o non de Jezi de Nazarèt. Amèn papa. M konte sou ou wi, m konte sou ou, m rete kwè priyè m ap egzose Bondye. Amèn papa. Ebyen, jan m di w la e konsa tout bagay te pase. Frè Nèl, tande frè Nèl. Apati de jodi a, se sèl mwen k konnen si w pa avèg. Ok? Epi pase w anndan. M ap pase m anndan, men sè Rosie a kondisyon. Frè Nèl, pase w anndan. Ebyen ok. M ap tann sè Fanie an vini pou m koresponn avè l. An, se sa l di, l ap priye Bondye pou m al nan misyon, pou redi m redi anba frè Nèl, pou kout priyè sa yo, pou bagay sa se li k pou pran l, li pral konn jòj. Ou pa ka ap priye tout jounen alelouya, alelouya, pou se mari moun li bezwen pran. M pral koresponn avèk sè Fanie sa. E vre, frè Nènèl e pou mwen pou l ye, li pa pou pèsòn.